Gen timoun nan mond lan ki gen plis kòb nan kanè bank yo ke yon granmoun. Depi yo tou piti, yo gen tout vi yo rezoud. Gen nan yo ki fè fòtin yo ak pwòp syè yo, konsa gen nan yo tou ke se eritye yo eritye fòtin yo. Non pa m se Lili Haiti e jodi a m ap prezante w 10 timoun ki pi rich nan mond. Nimewo 10, Isabella Barrett. Isabella Barrett gen 10 an. Li gen 2 milyon US sou kont li. Kantite lajan li te resevwa gras a patisipasyon l nan miltip konpetisyon bote ki louvri pòt siksè pou li. Nimewo 9, Jaden Smith. Jaden Smith gen 19 an. Li te antre nan endistri sinematograf Hollywood lè li te gen sèlman 8 an, nan fim Pursuit of Happiness, kote li te patisipe ansanm papa l. Nan 2010, fim Karate Kid la te soti, se li ki te premye aktè ansanm avèk Jackie Chan. Pou fim sa, yo te peye l 5 milyon dola. Epi se pa sèlman aktè li ye. Li se yon chante rapè. Li gen yon kantite total de 8 milyon dola ameriken. Nimewo 8, Valentina Paloma Pineault. Valentina Paloma Pineault fèt nan peyi Etazini e li se pitit Sal Magic avèk yon bilyonè fransè, François Pinault. Li gen 12 milyon dola sou kont li, epi li pale 4 lang, e papa l mete yon pwopriyete 12 milyon dola nan Los Angeles, California sou non l. Nimewo 7, Les Frères Joly-Pitt. Shiloh, Maddox, Vivienne, Pax, Sarah, Knox, yo se pitit adopte Angelina Jolie ak Brad Pitt, ki apre maryaj yo kraze nan 2016, yo deside bay pitit yo tout fòtin yo, ki ekivalab a yon bilyon dola, ansanm avèk tout byen yo. Yo te deside bay chak grenn nan timoun yo 17 milyon dola ameriken. Nimewo 6, North West. North West se pitit sosyalite Kim Kardashian ansanm avèk rapè Kanye West. E pou anivèsè l, yo te fè l kado yon kopi egzak Lamborghini papa l la. Manman l gen yon fòtin ki ekivalab apreprè 500 milyon US. Nimewo 5, Danieline Bouckaert. Danieline Bouckaert fèt Nassau, Bahamas. Li gen 10 an. E l eritye de manman l, Anna Nicole Smith, 10 milyon dola e li te resevwa 49 milyon dola nan men biznisman James Howard Marshall, totalize yon eritaj de 59 milyon dola. Nimewo 4, Rico Rodriguez. Li se yon aktè trè popilè Ozetazini gras a patisipasyon l nan yonn nan komedi ki pi popilè Ozetazini, Modern Family. E l se ekriven tou. Li te ekri premye liv li a laj de 12 an. Liv sa rele Real Life Lessons So Far. Nan moman sa li gen yon fòtin k ap apwoche a 245 milyon dola. Nimewo 3, Suri Crice. Suri Crice gen 11 an e l se pitit aktè Misyon Enposib la, Tom Cruise, avèk Katie Holmes. Suri gen 270 milyon dola sou kont li e paran l depanse milyon dola pa mwa nan imaj li. Nimewo 2, Prince George Alexander Louis, pi rekonèt kòm Prens Jòj Cambridge. Li se premye pitit gason Dikès Guillermo avèk Catalina Cambridge. Depi lè l te nan vant manman l, li te posede yon bon fòtin. Li gen plis pase yon milya dola. Nimewo 1, Prens Moulay Hassan. Yon lòt prens sou tèt lis la se Moulay Hassan, pitit gason wa Mohammed sizyèm ansanm avèk prensès Laya Salma. Bèl ti gason sa gen 14 an e l se eritye fotèy Mawoki a. L a pral nome wa Hassan twazyèm e li pitit youn nan moun ki pi rich nan mond lan. Sa fè l posede yon fòtin ekivalab a 2500 milyon US. Pa bliye abone chèn YouTube sa pou plis videyo e bay videyo sa yon like.